Se pa nou. 1, 2, 3, 4. E bonjou, bonswa a tout moun ki ap swiv videyo sa a nan moman. E non pa m se Brave Taino, m kontan avèk nou jodi an, nou menm k ap swiv videyo sa a. E jodi a mwen vin prezante nou yon plant ki vrèman esansyèl pou Ayisyen, e ki se yon plant ki itil nou menm Ayisyen anpil. Yo itilize l pou fè ki? Pou fè chèz, pou fè bale e pou fè makout. Dot choz ankò. Alò, plant sa a, kòman l rele? Li rele latanye. Ann ale ansanm, gade. Plant sa a se yon plant sou Tayinos yo, yo te konn itilize l pou fè kay. E yo te konn itilize l tou pou yo fè kouwòn, twòn tou, yon seri de choz yo te konn fè avèk li. Alò, yo te konn itilize l, se yon plant ki te vrèman esansyèl. Se youn nan rezon ki fè yo te konn itilize l. E plant sa a, w ap jwenn li, wa yo te konn renmen mete l sou twòn yo. Lè m ap pale de wa, m ap pale de kasik yo, kasik Tayinos yo, ki te konn renmen mete l sou twòn yo pou ke yo fè dekorasyon natirèl. Ti kesyon m ta renmen poze, e kisa w panse, e èske w panse l ap posib pou nou retounen avèk latanye a? Paske lè w ap gade majorite sa nou itilize kounye a yo, e an plastik yo ye, e plastik yo vrèman nwizib pou anviwònman. Lè w ap gade latanye a se yon materyo ki byodegradab li. Kisa w panse si, èske w panse l posib pou nou reyitilize latanye a kòm matyè premyè pou nou kontinye fè panye, nat, e chèz, jan ou te kòmanse di a? Byen. E m kapab di sa, si n ap fè peyi, si gen de moun ki vle fè sa k rele peyi, ki vle fè yon chanjman, ki vle ale odela, ki vle ke nou itilize pwòp sa ke nou gen nan rasin nou, ki sòti nan pwòp san nou, nan pwòp tè manman, nan tè manman nanchon an, ki se Isaya Yenga, ki se peyi Desalin Isaya Yenga. Alò, m panse tout sa yo dwe reyitilize pou ke nou menm, nou kapab itilize pwòp afè pa nou lakay nou pou nou vann yo kòm kilti, kòm eritaj. E pou demen, si Dye ve, pou lè ke nou wè yo, nou kapab itilize yo, olye ke nou koupe yo, nou itilize yo mal. Plant sa yo, yo kapab vann sou mache entènasyonal la. Alò, m panse anpil moun ki wè plant sa, yo wè l vrèman, men yo pa konn itilite l, yo pa konn sa l vo, yo pa konn kisa ou kapab fè avè l. W ap gade yon moun ou deside pou abiye w la, lan rit kilti lakay lan, ou deside pou abiye w, ou fin mete rad ou sou ou, epi ou gade ou wè ou pran yon ti valiz, yon ti djola ou pase, sa se yon bèl bagay, yon chapo pay lan tèt ou. Yon ti valiz kouzen. Vwala, ou pase l la, yon ti chapo pay lan tèt ou, lè sa w kanpe an kilti lakay. Alò, tout sa yo se bagay nou ka vann avèk aletranje. Alò, aktyèlman la nou gouden, chonje, zòn sa a, se yon zòn kote ke Tayinos yo te konn ap viv. Alò, si w wè m ap pale w tout sa yo, se ke pou m montre w ke se pa yon bagay ki la konnya, se yon bagay ki gen dè e dè tan kilti sa la. W ap gade tou, menm jan a manyòk ke nou gen la, se pa yon bagay konnya nou genyen l, men se yon bagay dè e dè e dè milya dane ki la, ki te gentan ap itilize sou teritwa. A vle di plant sa yo, se de plant ki esansyèl. Alò, mèsi a chak moun ki ap swiv videyo sa a. Se yon plezi pou mwen pou m te pote pou ou bèl ti videyo sa a de plant sa a ki se latanye. Saloue, saloue, otèp, otèp.